Mwen se yon atlèt ki kapab fè spò, mwen fè anpil rechèch sou meyè aplikasyon ki genyen pou moun kapab fè spò, ebyen mwen pral moutre w nan videyo a ki meyè aplikasyon pou kapab itilize. Si w potko abòne, abòne pou pa pèdi pyès nan videyo n ap lage sou chanèl la. Meyè aplikasyon pou ou menm k ap fè spò itilize sou telefòn ou li pa lòt ke FitFat, se an anglè li ekri. N ap klike sou aplikasyon an. Yo, m pa jwenn aplikasyon ki pi bon pase aplikasyon sa daprè tout rechèch mwen fè sou meyè aplikasyon pou moun k ap fè spò pou kapab fè egzèsis yo. Men ni, si w ap travay pekto, pektowo, do, janb, janb, trisèp, abdo, tout sa yo se egzèsis ki nan aplikasyon an men ni. Si nou kapab eseye klike sou pektowo a, Ay tout aplikasyon pekto yo, menm k ap fè pekto. Men ni, aplikasyon sa tèlman bon zanmi m. Mwen pa wè yon aplikasyon ki pi bon pase aplikasyon sa yo, paske misye vrèman fè mouvman yo, li se youn nan meyè aplikasyon pou ou menm k ap fè spò. Men ni. Bon, se videyo sa mwen te pote pou ou jodi a zanmi m, si w potko abòne, abòne pou pa pèdi pyès nan videyo n ap lage sou chanèl la. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.